Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye, se zanmi nou Jean. Jodi a m gen yon kesyon pou moun ki pral gade videyo sa a. Èske jou sa e li k ap kontwole nou oubyen nou k ap kontwole l? Rezon ki fè m di nou sa, se paske gen anpil moun ki kite lavi an kòmsi kontwole yo, ki kite lavi an pa egzanp e deside pou yo menm. Ebyen, lè ke ou kite lavi an deside pou ou menm, ou p ap janm rive avèk bi oubyen prensipal oubyen objektif ke ou bezwen an. Sa m vle di pa la, gen anpil moun ki leve, otomatikman yo leve, yo gentan di konsa ke jou an pral yon move jou pou yo menm. Ebyen, depi ou gentan fin di sa, se ke jisteman, ou pa ka omwen atann yon lòt bagay pozitif de sa. Paske ou gentan di ke jou sa li pa pou yon jou pozitif pou ou menm. Se sa k fè mwen di nou sa jodi an. Mwen menm, lè m leve chak jou, m pran jou a kòmsi nan men m. Kòmsi m pran kontwòl jou sa. M pa janm kite jou m kontwole m. M pa janm kite sitiyasyon oubyen pwoblèm kòmsi anfèt k ap pase otou de mwen menm kontwole mwen. So jodi an si ke w ap gade videyo sa, m ta renmen mande nou. Prefere ke w kite jou sa kontwole w, ebyen pran kontwòl jou sa. Paske se youn nan bagay ki trè enpòtan si ke w ta bezwen fè siksè. Paske si ke ou pa fè anyen, anyen p ap mache. Ok? E ke se swa ou se kretyen, ke se swa ou se yon òm mistik, ke se swa ou se yon vodouvi, ebyen depi ke ou pa fè anyen, anyen p ap mache. Kwayans nan yon espri oubyen kwayans nan yon Bondye, li pa sifi sèlman pou arive a objektif ke w bezwen rive a. Se sa k fè m di jodi an ke m bezwen pale avèk jèn oubyen moun ki pral gade videyo sa, se ke si ke ou pa fè anyen, anyen p ap mache. Si ke ou grangou, ebyen ou ret lakay ou, ou pa mande moun, anyen p ap, e w ap rete ou grangou. Men si ke ou met kò w deyò, ou kòmanse pale avèk moun, ou kòmanse chèche konnen, chèche mwayen pou kapab manje, ebyen w ap manje. Se sa ke m di jodi an, pran vi nou an men. Pran jou sa an men. Ok? Nou pran le devan. Paske sèlman youn nan bagay ki pou fè fè siksè nan lavi, se lè ke omwen ou pran jou ou an chaj, ou pran vi ou an chaj. Paske pa gen anyen pou anyen. Sa ke ou pa fè an, ebyen li pa ka fèt pou kont li. Ok? Jodi an, pran sa kòm yon konsèy pou kapab omwen pran le devan. Ok? Lè ke w leve oubyen lè ke ou gon on plan pou reyalize, ebyen si ke ou pa fè anyen, pa gen anyen k ap mache. Mèsi anpil, pòte nou byen, pase yon bòn joune, epi n ap pale yon lòt fwa ankò. Babay.